Grand bonjour ou grand bonsoir à tous les fanatiques poète Nickenson. Comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je suis très heureux, je me sens parfaitement bien. Je suis très ravi d'être avec vous dans le but de vous communiquer ou de vous faire part de mon nouveau projet. Et alors, sa fè m plezi pa le fè ke mwen te toujou jwenn de fanatik ki toujou ap rele m oubyen ekri m. E sa k ap di m yo pa janm tande m ankò, m pa janm pote okenn lòt videyo pou yo. Èske mwen abandone oubyen èske mwen te vag? Donk, jisteman, pou m di nou byen, nou p ap abandone e nou p ap lage. Donk, mwen pwomèt nou, mwen toujou la e m ap toujou panse pou nou e m ap travay e alachepye. Paske le poète, par sa définition, c'est quelqu'un qui dit ou écrit un ou plusieurs poèmes. Autrement dit, le poète, c'est le porte-parole du monde ou d'une société. C'est-à-dire, les poètes ont une très grande importance dans la société. Donk, sa vle di powèt yo, nou menm nou la, nou angaje nou pou nou kapab pataje mesaj yo. Sa vle di pou nou fè mesaj yo rive kote yo vle rive, e sesi pou nou kapab jwenn yon ansanm de solisyon. Donk, jodi a mwen vin di nou, mwen gen yon nouvo tèks ke mwen prepare pou nou, ke m ap lage e trè byento. E se yon tèks ke mwen ekri sou timoun k ap viv nan lari yo, ki gen pou tit, Ala de mizè pou timoun k ap viv nan lari yo, men se kiyès ki responsab? Donk, ou ta renmen m ba w yon ti kal? Donk, pa gen pwoblèm, gen yon fanatik ki di ba l yon ti goute wi la, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Ann tande avèk atansyon. Ala de mizè pou timoun k ap viv nan lari yo. Men se kiyès ki responsab? Depi m tou piti mwen leve, mwen jwenn mwen nan lari k ap drive. Chak jou mwen leve, mwen oblije al bwase, jis m ka jwenn ti moso manje. Depi m leve m pa jwenn papa m, lavi m se yon veritab dram. Depi m tou piti mwen jwenn mwen leve avèk manmi m, li se sèl moun ki te toujou prezan nan lavi m. Men gen de jou mwen leve mwen wè l ap kriye, chak jou m ap mande manmi m sa k ap pase, men li pa t janm vle esplike m, e sa te vin rann lavi mwen malere. Aprè kèk tan mwen te vin ap aprann kòman e pouki manmi m te toujou tris. Li pa t gen ase de kouraj pou l te kapab esplike m kisa ki t ap travèse l. Wi, mwen te vin aprann manmi m te arive vyole, maltrete e gaspiye pa yon ekip sanzave aprè yo te fin fime. Koz peyi m pa gen sekirite, tout moun fè sa yo vle. Mwen pa bezwen di w kòman manmi m te santi l imilye. Brèf, mwen se pitit kad. Oh, sa m ap fè la, m ap ba moun yo tout bagay la wi la. Donk, nou kanpe la, nou fon kanpe la. Donk, nòmalman, nou kab konstate l, se yon trè bèl tèks, se yon trè bèl tèks, e sesi, e se yon bèl videyo tou. Donk, nou pral wè mwen menm ki pral jwe yon wòl, yon gamen, sètadi un enfant de rue, nan videyo sa, e se si ke l ap epate w. Donk, nòmalman, m ap mande nou, si ke ou renmen travay ke n ap fè a, ankouraje nou nan fason ke ou kapab. Donk, pou ou menm ki ap swiv nou sou Facebook, pa pase sou videyo sa san ke ou pa kite yon like pou nou. E se si n ap mande w, ou kapab ede nou pataje tou a zanmi w afen ke pou nou kapab rive pi lwen. Paske nou pa ka fè nul pa san ou menm, ou konprann? Sa vle di si tout fwa ke ou renmen travay ke n ap fè a, se ou menm ki pou ede nou avanse pou nou ale pi lwen. Donk, pou ou menm ki ap swiv nou sou YouTube, e pa pase sou videyo an, si tout fwa ou poko te fè sa, n ap envite w pou kapab fè l le moman menm. Sa vle di, nou bezwen yon kantite abòne pou nou kapab avanse. Donk, pandan ke w ap gade videyo sa, si w poko te fè l, pwofite fè sa, abòne avèk chanèl nou an, afen ke pou nou kapab avanse e pou nou kapab rive pi lwen. Donk, nou konstate premye videyo nou te lage an, gen anpil moun ki te gade l, men ki pa abòne. Donk si w poko te fè sa, n ap envite w pou w kapab fè l le moman menm. Sa vle di, men kòman ou kapab abòne. W ap gade adwat telefòn nan, w ap wè kote ki make s'abonner. W ap klike sou li, w ap wè aparisyon de yon ti klòch. W ap klike sou ti klòch lan, epi w ap wè kote li aktive sur personnaliser, w ap dezaktive l, w ap monte anlè, w ap klike kote ki make tout. Donk konsa, lè ou abòne, tout pwochen videyo ke nou genyen pou nou lage, e ou menm w ap ka genyen l de fason otomatik. Sa vle di otomatikman nou lage yon videyo floup, epi flap ou menm ou gentan genyen l, ou konprann? Sa vle di li enpòtan pou w kapab fè sa. Donk nòmalman, mwen remèsye w paske w ap ede m fè sa, e m kwè ke w ap ede m, mwen konte sou ou, mwen swete ke w fè sa. Epi tou, m ap di nou, espere videyo a ke n ap gen pou nou lage l trè pwochènman. Donk, mwen swete nou bòn patisipasyon e mèsi davans paske w ap ede m avanse. Tchaw!